De moun ki rete tou pre, sètadi de vwazen yo ye. Gad aksyon youn. Misye soti lakay li avèk pil fatra l. L ap veye anwo, l ap veye anba, l ap wè si pa gen moun k ap gade l pou l al jete fatra l. Li travèse lari an. Kote nou konnen l pral voye fatra l la devan pòt kay lòt vwazen an. Vwala misye rive devan pòt kay lòt vwazen an, misye ap vide fatra l. Misye ap vide fatra l, san l pa reflechi. Vwala lòt vwazen an kanpe nan fenèt li, li menm, l ap gade. L ap obsève vwazen an anfas li k ap vide fatra devan pòt kay li. Kounye a, sa k pral pi bèl nan aksyon an, se repons nèg ki anndan kay la pral bay sa k ap vide fatra san l pa nan pale anpil avè l. Misye vin vide tout fatra l epi li vire li ale. Lòt nèg la li menm, li parèt, li ouvè pòt kay li a epi li gade fatra devan. Li souke tèt li epi li rale pòt li, li fèmen l ankò, li rantre andan. L al pran bagay pou l soti, pou l vin ranmase fatra. Vwala misye vini avè sachè l nan men l pou l ranmase tout fatra vwazen an sot vide devan pòt kay li a. Misye ap ranmase fatra. Lè de moun ap viv nan menm zòn, menm ke youn te gon ti mwayen anplis lòt la, m panse w dwe gen l respè. Paske nan refleksyon pa m, m pa wè pou ki rezon lòt la vin chèche vwazen sa kont la. Kounye a misye kontinye ap ranmase fatra. Misye fin ranmase tout fatra, l al jete yo. Dezèdtan aprè, misye pral bay repons. Misye al nan mache. Misye ale kote yo vann fwi. On pakèt bagay santi bon, misye ap achte la. Ou wè misye ap achte fig. Misye achte pòm. Misye achte rezen. Misye achte melon. Misye achte anana. Misye achte frèz. Misye achte tout kalite de fwi. Misye ale, li pote bay lòt vwazen an. Wè misye prale. Misye ap prale avèk yon souri sou kè l pou sa l santi l pral fè la. Vwala misye pral rive. Misye rive devan pòt kay lòt vwazen an, li mete panye a atè. Sa se panye l fè pote bay lòt vwazen an. Li frape. Lòt vwazen an vin ouvè. Kounye a misye di, Bondye beni w vwazen. Kounye a lòt la di, Kisa w bezwen? Li di, Men fwi sa m pote pou ou. Kounye a li di, lòt la di, Fwi w pote pou mwen, poukisa w pote fwi a pou mwen? Men repons la. Li di misye chak moun bay yon lòt moun sa ke w posede nan kè w. M ta swete nou konprann repons la. Sa vle di misye li menm, se te fatra li te gen nan kè l, se fatra l t al vide devan pòt kay misye a pote pou li. Men li menm se bon bagay sa yo, bon fwi sa yo l gen nan kè l, se yo menm li pote pou lòt vwazen an. Epi misye bese l pran fwi a, li antre avè l, li souke tèt li. M panse ke la misye pral reflechi de sa l te fè a, fò l wè l te mal fè l. Sa vle di men repons la. M ta swete nou pran leson sa a.